Bondye beni nou, tout moun k ap gade videyo sa, lè w fin tande l, lè w fin gade videyo a, pataje l nan tout gwoup, fè yon travay devanjelizasyon. Se yon istwa m pral rakonte w. Gen yon dam ki gen yon sèl grenn pitit, yon sèl grenn, li pa t ka fè ankò, se yon sèl la l t ap fè. Epi papa timoun nan vin mouri, epi dam nan vin ap pase mizè ak pitit la, li pa t gen mwayen ekonomik, bagay yo te rèd pou li. Epi dam nan ap pase bò yon gwòt, li tande gen yon vwa k pale nan gwòt la. Vwa a di, antre pran tout sa w gen bezwen, men pa bliye sa k pi enpòtan. Vwa a pale yon fwa, de fwa, jiska twa fwa. Antre, pran tout sa w gen bezwen, men pa bliye sa k pi enpòtan. Epi dam nan antre nan gwòt la, li jwenn anpil lò, li jwenn lajan, li jwenn dyaman, eksetera. Dam nan bote tout sa li gen bezwen. Epi gon vwa k pale, li di, fè vit, pran tout sa w gen bezwen, pa bliye sa k pi enpòtan, paske gwòt la li pral fèmen, li p ap ka ouvè ankò. Dam nan ap bote. Epi vwa a pale yon dènye fwa, li di w rete kèlke segonn pou pran tout sa w gen bezwen. Men, pa bliye sa k pi enpòtan, paske gwòt la pral fèmen, li p ap ka ouvè ankò. Epi dam nan fin bote tout sa l gen pou l bote, epi l floup, li sòti. Epi gwòt la fèmen. Pandan dam nan deyò a, l kontan, l ap rejwi. Paske li gen richès, li gen lajan. Li pral okipe pitit li byen. Epi se lè dam nan ap reflechi, li di, o, sa k pase? Li pa wè timoun nan. Li kite timoun nan anndan gwòt la. Men pa bliye, vwa a te di pran tout sa w gen bezwen, men pa bliye sa k pi enpòtan, gwòt la pral fèmen, li p ap ka ouvè ankò. Se lè sa dam nan tonbe kriye, paske li p ap ka fè pitit ankò, men li gen richès, li gen tout sa l gen bezwen, e se pou timoun nan l t ap chèche yo, men gwòt la fèmen avèk timoun nan anndan, e vwa a te di gwòt la p ap ka ouvè ankò. Sa m vle di w pa la? Dam nan reprezante ou menm. Timoun nan reprezante nanm ou. Ou gen yon sèl nanm. Ou pa gen ni de ni twa. Mizè, soufrans nan lavi sa fè w ap chèche lajan, w ap chèche bagay tout kote. Yo enpòtan pou genyen yo. Men, ou bliye nanm ou. Pa bliye ke ou genyen yon sèl okazyon pou w repanti, pou w asepte Jezi, se pandan w vivan. Depi w mouri, tout bagay fini. Aprè lamò, pa gen repantans. Mwen vle di ou maten an, li enpòtan pou chèche richès nan mond sa a, paske w bezwen yo pou viv. Men pa bliye sa k pi enpòtan se nanm ou. Pòt gras la gen pou l fèmen. Si w pa gentan bay Jezi lavi w, ou p ap gen chans pou fè sa ankò. Se mesaj sa ke m te vle fè pase avè w nan istwa sa a. E m panse ke jodi a li enpòtan pou bay Jezi lavi w. E ou menm ki te legliz ki chite pou reprann plas ou. Pran tout sa w gen bezwen nan mond lan, men pa bliye sa k pi enpòtan.